Carmen Tito. Oh, sa k gen la? Zanmi m, sa k ap fèt? Nou poze, nou poze, nou. Sa k ap fèt menm? Ou chita ou tousèl la? Bon, madanm ou kite w? Ki bò sa? Pa gen madanm. Ah, monchè, ou wè nan moman la, ou pa fè madanm lan ou tande la. Se yon pwoblèm m gen la tou menm. E vre? Ou konnen madanm mwen pa kite m zanmi. Kòman li pa kite w la? Tout sa m fè pa janm bon pou fi a menm. Gade, m bay menm sa m pa posede. Oh! Pou m wè si m te ka rete a manzè. Finalman, manzè deside se pou l ale wi. Pou y ale. M pa konnen si se kèk blòdè, kèk dyaspora. K ap jwe nan may li. Petèt sa ka rive, ou konnen fanm nan, a, se dènye tan la, fanm yo engra menm. Tèt chaje. Men ban m di w yon bagay. Etan done se zanmi m ou ye, pa vre? Ya, ya. Ou konn sa m ta renmen fè? Ok. Avan manzè ale, m ta renmen jwenn yon jèn jan, yon nèg ki gen kapasite. Avan manzè ale, pou ede m fè lanmou a manzè. Lanmou. Pou ede m ba manzè baton. Sa vle di pou gaspiye, retire tout love ki ladan l. Vakabon la pral jwenn nan e. Se pi Pou jwenn li vid, monchè. Plas mwen kote ki te gen love la pi jwenn. E sa li ta dwe ye, monchè. Love la tchòlè pou jwenn li ankò. Sa w di la? Ah, ban m di w yon bagay, Blòdè. Sa se yon bagay si, yon bagay sekrè m ap di w la menm. Èske w ka ede m? Èske w gen pous menm? Pou ede m ba manzè baton. Monchè, m gen kapasite pou m jere sa. M p ap ba w manti. Baton an se BATON. TON. Lannwit tankou lajounen. Ya. Se pou manzè ale. Se pou wè limyè m pa nan fènwa. Se pou wè m nan dòmi pou leve kouri. E sa li ta dwe ye? Wi, men kòman w ka ede m? Sa m di la? Oh, sa k gen la? Misye grav. Sa k ap fèt la? Gade grav. N ap frape. Kòman sa ye? An nou la non frè m. Ban m nouvèl ou non, sa k pase menm? W ap fè bon bagay. Nou la n ap frape. Mezanmi. Gram ou vin gwo nèg nèt wi menn. Pa gen sa menm. Depi nou pa men Gram vin fè bab. Oh. Move la wi. Pa la monchè Gram. Sa pa bay timoun non Gram. Gade Gram mesye. Kòman madanm ou ye menm Lòlò? Madanm mwen pa kite m Lòlò. Madanm ou pa kite w la. Se sa misye ap fè Monchè ou konn sa nou gen pou nou fè mesye. Bagay la pa lòt bagay, trè senp. Fòmil lan, se nou ki pou envante l. Sèl sa m bezwen pou nou ede m fè, se zanmi nou ye pa vre? Èske nou ka ede m ba manzè baton? E sa m sot ap di misye la? Ede m ba manzè baton, ede m ba manzè love. Ok. Gade nou pa bezwen pè. Sa vle di li gaspiye misye, manzè. Li gaspiye. Yo di manzè te pèdi deja mwen m ap korije l. Ah, se vre? M ap korije manzè. Wi, sa Men si se sa k posib mesye, dja, nou ka, sa ka fèt. Sa ka fèt. Sa vle di n ap ba misye yon. Sa vle di tèt kale w la li menm. Sa gonfle wi. Anfòm, anfòm. Se mwen anfòm ya, mwen anfòm. Anfòm, anfòm. Oh, e pa sèl lè w nan twalèt li kanpe non. Non, non, non. Non, pa ba moun non. Sa vle di pa gen sèlman pou n pipi. Wi, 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 wi. Non. Pa kraze w. Bon, la deja planifye. Mesye, bagay la senp. Bagay la senp. Sèlman n ap tann jou a rive. Men, gade sa m ap fè. Se madanm mwen ye, m pral ofri manzè yon kantite kòb. Plis pase m konnen fi a renmen kòb. Lè m fin ofri l kantite kòb la, l ap pwofite ban m yon ti dènye lanmou. M ap kase randevou avè nou. N ap rive sou li. N ap jwenn li. Tande, atansyon, pa parèt ak vizaj nou klè non. Se pa aksyon kidnaping n ap fè non. Men n ap fè manzè respekte gason. N ap wons kò nou kanmenm. Wi, se sa, monchè, se sa. Ah, bagay la deja fèt. Ah, yon bagay ki senp li ye, mesye. Oh, mesye pa m yo. Mesye, nou pa bezwen kraze nou. Nou pa bezwen kraze nou. Nou pa bezwen kraze nou. Manzè m ap eseye rele la menm. M ap eseye rele manzè la. M ap rele. Ah, monchè, sa k ap pase sa? Ah, mesye. Ah, monchè, pa fè sa menm. Ah, sa nèg yo gen la? Li pa bon pou mwen, frè. Oh, sa fè konsa, mesye? Hein? Ah, monchè, bon, Ayisyen ak Ayisyen nou, mesye. Sa fè konsa? Brother. Hein? Gade, eskize m, mesye, m ba l silvouplè. Sa gen la, di m. Sa w gen, sa w gen, men? Fè ti chita la, non, mesye. Mwen menm, m ap chita menm nèg sa yo, men. Fè ti chita, non. Misye pa rekonèt mwen, men. Pa yon kraze w. Gade, wè mwen menm, paske depi m piti, men, nou pa yon pè. Depi m piti, m jwenn manman m ap gade anpil kochon. Sa m di w la? Sa vle di abitan kochon ye, men? Abitan kochon, men. Sa vle di, nou tout se moun, pa vre? Men mwen sanble ak sa anpil. Ou konn, non, tande non. Vwala, manman m konn gade kochon. M pa gen pwoblèm non pou ret bò kote m. Yeah, m konprann, m konprann. Paske sa fè lontan m ap viv nan yon sitiyasyon terib. M p ap ba w manti monchè, m pa rete nan bòn pozisyon non. Depi m piti, m ap viv nan yon eta ki kritik. Ou wè lè w bò kote m la, m santi m alèz. Paske depi lontan, m abitye ak chawony.